Se yon ka ijans paske nou bezwen legal nan peyi a. Nou bezwen legal. Nou pa gen pwoblèm avèk polis. Nou bezwen pitit nou pou n travay, pou n peye taks. Demen pitit nou depan de nou. E nou menm nou dwe ranpli kondwi devwa kòm sitwayen pou n peye taks. M pa vle travay nan mache. Men gen moun ki la, nou gen sèl okazyon sa a, anbasadè, pou nou jwenn papye nan peyi a. Nou gen sèl okazyon sa a, paske otrefwa, nou te bezwen yon kontra de travay. Gen anpil moun ki pa t ka jwenn li. Si jodi a, prezidan di konsa, nou gen yon okazyon pou n regilarize nou. Kounye a, si yo ban m viza a, kounye a viza ekspire nan men m, mwen bezwen konnen ki okazyon m ap jwenn ankò. Atan, atan. W ap pale de ou menm oubyen anpil moun? Mwen menm mwen gen viza. Yè mèkredi an m al.